Bon, e verite sou videyo ki fenk soti la, videyo ki se Darline Desca feat Roody Roodboy, tit videyo a ki se M pa kyè. So, kite m di nou, kite m kòmanse pa Roody Roodboy. Nou tout konnen Roody Roodboy se yon atis ki polivalan nan kesyon kanaval ou di franchman pa gen anfas, misye byen lage sou beat tou, misye se yon atis eksepsyonèl, misye vrèman gen yon talan ki anraje, nou pa ka kache sa, Roody bon nan ekri bèl tèks, e Roody se yon pwofesyonèl e vrèman angaje. Darline Desca se yon atis ki konn chante, fòk nou di tou se yonn nan atis fanm tou ki gen yon popilarite ki vrèman trè ba pa rapò a Eud, Shassy, Blondedy, Rutshelle, e Fatima, sa vle di se yon bagay konsa li ye. Darline Desca se yon bèl fanm nwa, bèl fanm, li gen bèl kò, li se yon fanm ki trè sexy. So, manzè li konn chante, li konn danse tou. Men, dènyèman la a, nou wè Darline Desca ap mache fè kolaborasyon, ap chèche feat. Bon, premyèman, èske se vizibilite atis la ap chèche oubyen èske se popilarite l li vle ogmante? Paske, kite m di nou, tout moun ta renmen popilè, tout moun ta renmen rive nan yon nivo, gen anpil moun k ap swiv ou, pou gen anpil moun ki ta renmen wè w. Sa vle di, men kòman l ye. Èske se sa atis la ap chèche? Paske pa bliye, Rutshelle Guillaume te lanse yon mesaj, te di li wè sèjousi Darline ap grandi, Darline ap fè efò. Kisa k fè l di sa? Èske se pa rapò, èske se wè l wè atis la e popilarite l pa tèlman elve jan lòt atis fanm yo ye? Èske se paske l di, èske se sa k fè l wè ki fè l di? Bon, antouka, nou pa konnen, paske nou pa konnen relasyon 2 atis yo. Wè, mizik videyo a, ansanm avèk Roody Roodboy ke atis la fè a, se ke mizik la, se bèl mizik, e bèl tèks, atis yo byen pase, atis yo byen depoze, bèl mizik. Men, pwoblèm nan, non, m pa ka di sa se yon pwoblèm. Men, èske, poukisa se kote sa yo, atis la, atis yo chwazi pou yo moute videyo a? Èske se lòt kote k pa genyen? Bon, tandans videyo a, m pa konnen si se pou sa ki fè yo chwazi l, m pa konnen. Paske gen pi bèl kote ou te ka moute l, gen pi bèl kote, konprann? Men, antouka, atis yo byen pase. Roody Roodboy, sa toujou byen lage. Atis la toujou di w, yon hit pa hit tonton. Sa se Roody. Pase Roody, selon ou menm, selon li menm, li toujou fè hit. Nenpòt sa l lage se yon hit. Ebyen, Darline Desca, èske se vizibilite l ap chèche oubyen l ap chèche ogmante popilarite l? Se yon bagay konsa pou l ye. Pase, premyèman, se te G-Beat. Dezyèmman, kounye a la se Roody Roodboy. Bon, twazyèmman, m pa konn si l gen yon twazyèm manm. Li ka gen yon twazyèm manm, m pa konnen. Apre sa, pwochen, m pa konnen kiyès. Antouka, se yon bagay konsa l ye. Mizik la bèl, e se yon hit li ye. Tou senpleman, gen anpil moun ki ka di bon, e dèske Darline pa tèlman gen anpil moun ki dèyè l, anpil moun ka pa gade l, anpil moun ka, franchman, se konsa l ye, se yon bagay konsa l ye. Men m kwè ke anpil moun ap pral gade videyo sa paske Roody Roodboy ladan. Paske fò n pa bliye, Roody gen anpil moun dèyè l, Roody gen yon popilarite tèt chaje nan bouda l. Sa nou konnen sa trè byen. Roody pa nenpòt ti atis. Anpil moun pral gade videyo sa se alèd de Roody. Men tou gen moun tou ki pral gade videyo sa tou alèd de Darline, men plis pou Roody. Antouka mwen m di l jan l ye a. Ou konprann? So, se konsa bagay yo ye.